Frè m ak sè m dan le Senyè, lapè Bondye avèk nou. E mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Kote ke li deja fè midi, e Bondye fè nou gras pou nou kapab rann prezans nou nan lye randevou nou, pou nou kapab lamante nan pye l. Ou menm ki deja sou jenou, n ap mande w dispoze kè w, ou menm ki poko pran jenou, n ap mande w pran jenou pou kapab pale avèk Bondye nan minit sa. Nou salye prezans Sentespri trè fò a midi sa, nou salye prezans Sentespri trè fò nan lavi w a midi sa, e nou salye chak zanmi k ap koute nou kèlkeswa kote w ye, zanmi YouTube nou yo, zanmi Messenger, Facebook, WhatsApp, nou salye w dan le non de Jezi ki gen tout pouvwa, ke Bondye beni nou, ke Bondye kache nou a midi sa, ke Bondye fè entèvansyon l nan lavi nou a midi sa, ke Bondye pase ansanm avè w ou menm ki gen yon pwoblèm k ap ravaje w, ou menm ki gen yon maladi k ap ba ou pwoblèm nan midi sa, ke non Bondye touche w, ke Bondye delege lame zanj ou voye nan mezon lakay ou, voye nan lopital kote ou ye a, voye kèlkeswa kote ou te kapab kouche pou ap soufri avèk maladi sa, ke Bondye pase vizite w, ke Bondye touche w nan moman sa, ke Bondye fè travay li nan ou, ke li pase ansanm avèk ou, ke Bondye miltipliye benediksyon ou menm ki gen yon dosye ki bloke a midi sa. N ap mande w dispoze kè w pou kapab pale avèk Bondye kèlkeswa kote ou ye, nan kèlkeswa peyi ke ou ta kapab viv. E nou mande w dispoze kè w, frè Élisée François, e sè Diela Joachim, sè Diela André, nou pe dispoze kè w pou kapab pale avèk Bondye a midi sa. E kèlkeswa sa ou te kapab fè, ou kapab pran yon ti tan pou kapab pale avèk Bondye, paske si ou la, si w ap viv, se paske Bondye fè w gras. Si pa w kouche, si w pa kouche nan pami moun ki lopital yo, ou pa kouche sou kabann lopital, ou pa nan sal operasyon, ou pa nan prizon, ou p ap soufri lakay ou, se yon gras Bondye fè w, paske gen anpil moun ki ale deja, gen anpil moun ki pèdi deja, gen sa se nan labou y ap benyen, gen sa nan moman sa yo devan bawon, gen sa nan moman sa yo nan gran chemen, nan kafou, nan bouji, men ou menm Bondye fè w gras, ou pa nan sous dlo, ou pa anba pye bwa, ou pa anba pye saman, ou pa anba pye sabliye, pou ap adore vye imaj taye, pou ap adore Satan ledyab. Bondye fè w gras nan moman sa, gen sa ki aksidante nan moman sa, gen sa se atraka yo atraka yo a midi sa, n ap mande w dispoze kè w pou kapab pale avèk Bondye, li piske l pa kite lanmò frape pòt lakay ou, se yon gras Bondye fè w, paske gen sa ki deja anba tè depi maten, gen sa tou preparasyon ap fèt pou y al mete yo anba tè, gen sa se nan tiwa mòg yo ye, gen sa yo apèn enstale yo nan moman sa, gen sa ki apèn nwaye nan lanmè, men ou menm Bondye fè w gras, ou gen okazyon pou kapab pran pou pale avèk Bondye, ou gen devwa pou pran okazyon pou kapab pale avèk Bondye nan minit sa. Si li pa kite vòlè pase lakay ou, li pa kite maladi touche w nan moman sa, li gen anpil moun nan moman sa k ap soufri avèk maladi sik, maladi tansyon, maladi fibwòm, maladi VIH, maladi èni, maladi lòm voye, kèlkeswa maladi l te kapab ye a, men Bondye gen kontwòl yo, li pa kite yo yo rive w, yo pa kite yo manyen w a midi sa. Ou gen rezon pou kapab desann ou devan Bondye, ou gen rezon pou kapab desann ou devan Bondye pou pran pozisyon ki fè w plèzi. Si se plane ou santi w ta plane, ou mèt plane, si te kanpe ou ta vle kanpe pou ap fè yon ti pwomene pou pale avèk Bondye, ou kapab. Si te sou jenou, ou kapab desann, ou mèt desann sou jenou pou kapab pale avèk Bondye nan moman sa. Ou kapab remèsye Bondye pou sa l fè nan lavi w, pou sa l di, pou sa l ye nan lavi w, pou sa l ap kontinye ye, pou sa l fè nan lavi w. Gen de konba ke Lesyèl mennen pou ou, ou pa konnen yo. Diran nwit lan ou te dòmi, ou pa konnen ki atak ki te fèt, men Bondye li menm nan konpasyon li gen kontwòl tout bagay, paske kle yo se nan men l li ye, e li pa kite anyen rive w diran nwit lan. E kote ke fon de jounen an, nou gentan wè mwatye nan jounen an, Bondye toujou la ansanm avè w, li pa kite w febli, li pa kite w tonbe, li pa kite w pase anba dominasyon dyab la. E se yon gras Bondye fè w nan minit sa, dispoze kè w pou kapab pale avèk Bondye. Nou e nan moman sa yo kote ke nou pral leve vwa nou, nou pral pale avèk Bondye, se nan Egzòd 14, vèsè 14, Letènèl konbatra pou vou e vou gade le silans. Dye fò e gran, Papa nou ki nan syèl la, Dye de bonte, Dye de mizèrikòd, Dye de konpasyon, nou beni non w Seyè pou sa w ye, pou sa w fè nan lavi nou e pou sa w ap kontinye fè, chè Seyè Dye, kote ke Seyè, o diran jounen sa Seyè Dye, deja o pwofon Seyè, ou pa kite nou pou kont nou, ou pa kite anyen mal rive nou, chè Seyè Dye, nou beni non w pou sa, nou pa ka pa loure non w, malgre eta nou Seyè, malgre jan nou ye Seyè Dye, ou gen lanmou pou nou, ou gen konpasyon pou nou, chè Seyè Dye, se sa k fè nou pa ka rete endiferan pou n pa fè lwanj ou Seyè Dye, paske ou toujou kenbe pawòl ou, ou toujou kenbe mo ou Seyè Dye Toupisan, ou pa janm lage nou, chè Seyè Dye, kèlkeswa kote nou te ye, ou pa janm lage nou Seyè, malgre nou fè yon bagay ki fache, ou fè w. w fache, malgre nou fè yon bagay ki pou fè kè w pa kontan, malgre nou fè yon bagay ki pou fè elwanye de nou, men malgre sa, Seyè, ou pwouve lanmou w, Seyè Dye, nan lavi nou, chè Seyè Dye, malgre peche nou, Seyè Dye, ou pa dakò lè nou fè yo, Seyè, men malgre sa, Seyè Dye, akoz lanmou w gen pou nou, chè Seyè Dye, ou toujou kenbe nou, ou pa janm lage nou, chè Seyè Dye Toupisan. Nou beni non w pou sa, Seyè. Nou glorifye non w pou sa, Seyè Dye. Nou glorifye non w pou sa, Seyè. Nou beni non w, Seyè Dye. Nou beni non w, Seyè. A midi sa, Seyè, paske ou fidèl nan lavi nou, chè Seyè Dye. Nou beni non w, Seyè Dye, paske ou fidèl nan lavi nou. Nou beni non w, Seyè Dye, paske pa gen tankou w, Letènèl dèzame. Nou beni non w, Seyè Dye, paske ou kenbe mo nan lavi nou. Nou beni non w, Seyè Dye, paske ou fidèl nan lavi nou, chè Seyè Dye. Se sa k fè, Seyè, lè nou nan prezans ou, nou pa santi, Seyè Dye, nou pa santi pou nou te kapab detache, paske lè nou nan prezans ou, nou santi nou anfòm. Lè nou nan prezans ou, Seyè, nou santi nou fò, chè Seyè Dye, nou santi nou djanm, Letènèl dèzame. Se sa k fè nou pa ka rete endiferan, Seyè, pou n pa fè lwanj ou, pou nou pa ta ba w glwa. Nou renmen lwanj ke ou menm sèl ou merite. O Seyè Dye, a midi sa, Seyè, men nou devan w, chè Seyè Dye, n ap mande w yon bagay, chè Seyè. N ap mande w tanpri, Letènèl dèzame, ou va bay nou plis konfyans, plis lanmou. Ede nou grandi lakay ou, Seyè. Pa kite nou febli, pa kite dekourajman anvayi nou, Seyè Dye. Pa kite feblès anvayi nou, Seyè Dye Toupisan. N ap mande w tanpri ke ou va lonje men w, ou va lonje men w sou chak zanmi nou yo nan moman sa, Seyè. Ede yo grandi nan lanmou. N ap mande w, Seyè Dye, bay nou plis kapasite, bay nou plis lanmou, Seyè Dye. A midi sa, Seyè, bay nou plis otorite, chè Seyè Dye, pou nou kapab mache de viktwa an viktwa, Seyè Dye. Pa kite nou pou kont nou, Seyè Dye. A midi sa, Seyè, n ap mande w tanpri ke ou va pran premye plas, Seyè Dye. Ou va pran premye plas, Seyè Dye, nan lavi chak zanmi nou yo, nan lavi Devwe pou Kris, Seyè Dye. Nou remete yo devan w, chè Seyè. N ap mande w a midi sa, Seyè Dye Toupisan, ke ou va fè nou mache de viktwa an viktwa, Seyè Dye, sou kèlkeswa espri pèzman, Seyè Dye, espri dekourajman ki ta vle leve kont nou, Seyè Dye. A midi sa, Seyè, men nou nan pye w, n ap rele nan pye w, men nou nan pye w, Seyè Dye, n ap lamante devan w, chè Seyè Dye, n ap mande w tanpri, Seyè, ke ou va antre anba gwoup Devwe pou Kris, Letènèl dèzame, ou va fè yon entèvansyon. Seyè Dye, nan lavi yo, chè Seyè Dye, tout sa ki pa bon, Seyè, tout sa ki pa akò ansanm avè w, Seyè Dye, ke ou va retire yo, Seyè, tout sa ki pa fè w plèzi, Seyè Dye, anba gwoup la, chè Seyè, tout vye konpòtman, Seyè, tout vye atitid, Seyè Dye, ki pa bon, chè Seyè, ke ou va retire yo, Seyè Dye, anba gwoup la, chè Seyè, e konsa ou va kenbe nou, Seyè Dye, de jou an jou, ke ou va kenbe nou nan prezans ou, Seyè, paske ou se Bondye, ou va kenbe nou an prezans ou, Seyè, paske ou se Bondye. Tanpri, chè Seyè Dye, men nou devan w, chè Seyè, nou leve sè Diela André, chè Seyè Dye, sè Litani Jean, Seyè, nan men w a midi sa, Seyè Dye, n ap mande w tanpri, ke ou va pase ansanm avèk yo, Seyè. Nou leve sè Chrislo Osé nan men w, sè Josely François, Seyè, nou leve sè Mirose, Seyè Dye, sè Louisny, Seyè Dye, nan men w nan midi sa, Seyè, n ap mande w tanpri, ke ou va touche li, Seyè Dye, ou va fè travay ou, Seyè, nan moman sa, Seyè Dye. Nou leve frè Daben, Seyè Dye, ki pa an sante, Seyè, nan men w a midi sa, n ap mande w tanpri, ke ou va pase, Seyè Dye, ou va pase ansanm avèk li, chè Seyè Dye, nan moman sa, maladi sa, Seyè, maladi sa k ap ba l pwoblèm nan, Seyè Dye, nan tèt li, Seyè, kote vye move lespri reklame l, Seyè Dye, pou l ta devni yon bòkò. Men chè Seyè Dye, m ap mande w tanpri, Letènèl dèzame, ke ou va lonje men w, ou va touche l, ou va retire tout sa ki te kanpe anfas li, Seyè, tout move dezi ki kanpe anfas li, Seyè Dye Toupisan. O, m ap mande w tanpri, ou va pran kontwòl frè Daben, Seyè Dye Toupisan. Pran kontwòl li, Seyè, nan moman sa, Seyè Dye. Nou leve frè Elize Franswa devan w, nou leve frè Wendley, Seyè Dye, nan men w a midi sa. Nou leve frè Leonel Vallée, chè Seyè Dye, frè Jacob Réel, Seyè, nan men w a midi sa. Nou leve frè Jean François devan w a midi sa, Seyè Dye, ke ou va pase wè yo, ou va vizite yo, Seyè, paske n konnen ou se Bondye, ou se Bondye nan tan pase, ou se Bondye ki p ap janm pa la, ou toujou la, kapasite w san limit, Seyè Dye, ou ka fè pi plis ke sa nou vle. Men Papa, m ap mande w, Seyè, a midi sa, Seyè, ke ou va vizite yo, ou va vizite chak fanmi. Nou leve sè Malèn Jean Louis, Seyè Dye, nan men w nan moman sa. Nou leve sè Sen Louis Alain, nan men w nan moman sa. Nou leve sè Gilbert devan w, nan men w nan moman sa. Nou leve sè Jocelyn nan men w nan midi sa, Seyè, ke ou va vizite yo, Seyè Dye. O, nou leve frè Gerno, frè Guilford, chè Seyè Dye, nan men w a midi sa. N ap mande w tanpri, Seyè, ke ou va fè travay ou nan yo, ou va fè entèvansyon nan yo, paske ou se Bondye, ou va fè entèvansyon nan yo, paske ou se Bondye. Nou leve lafami Senflè, Seyè Dye, Bondye, nan men w a midi sa, Seyè, sè Lovely Saint-Fleur, sè Katiana Saint-Fleur, sè Daphné, Seyè Dye, nan men w a midi sa, Seyè, ke w va touche yo, touche sè Gladys, Seyè Dye, nan moman sa, Seyè, paske n konnen, Seyè Dye, san ou menm nou pa anyen, nan moman sa, Seyè, n ap mande w, Seyè Dye, ke w va vizite legliz Maison de Refuge L'Éternel des Armées, nan men w a midi sa, Seyè Dye, ke w va vizite yo, vizite la fanmi Talleyrand, chè Seyè Dye, la fanmi Leonville, nan men w nan moman sa, ke w va touche yo, Seyè, ke w va fè yon travay espirityèl nan yo menm, chè Seyè Dye, n ap mande w libere yo, Seyè, libere lespri yo, Seyè Dye Toupisan, o m ap mande w, Seyè, ke w va desann benediksyon an kantite nan mezon lakay yo, Seyè Dye. Nou leve la fanmi Etienne Mackenson, chè Seyè Dye, nan men w a midi sa, Seyè. N ap mande w tanpri, ke w va touche Letènèl, ou va touche, Seyè, ou va fè travay ou, fè entèvansyon, Seyè Dye, nan lavi yo, Seyè. La fanmi Orville, la fanmi Charilè, Seyè, la fanmi Cyrilien, nan men w, chè Seyè Dye, la fanmi Senfa, nan men w, Seyè, a midi sa, Seyè Dye, n ap mande w tanpri, Seyè, ou va fè entèvansyon nan lavi yo, Seyè Dye, ba yo yon lòt dimansyon, Seyè, ouvri lespri yo, ba yo plis kapasite, Seyè, ba yo plis kapasite, ba yo plis onksyon, Seyè Dye, pou yo kapab rete nan prezans ou, Seyè. Pa kite se feblès k ap dirije yo, pa kite se dezi lachè k ap dirije yo. Mete bon konprann nan yo menm, Seyè. Mete lanmou nan yo menm pi plis toujou. Mete sajès nan yo menm pi plis toujou, Seyè. E ou va kenbe yo lakay ou, chè Seyè Dye. O chak moun ki malad, Seyè Dye, a midi sa, atravè asanble a, Seyè, nou leve yo devan w, atravè ministè a, Seyè, nou leve yo devan w, chè Seyè Dye. Nou pa konnen ki kantite, Seyè Dye, ki kapab nan lopital a midi sa. Nou pa konnen konbyen k ap soufri lakay yo, Seyè, avèk yon kriz maladi. Men ou menm, Seyè Dye, ou konnen yo, Seyè. E m ap mande w, Seyè Dye, a midi sa, Seyè, kèlkeswa maladi, Seyè Dye, ki ta kapab reprezante anfas yo, Seyè, maladi planifye, maladi pwograme, maladi entèpele, maladi espedye, ki te kapab fè fas ansanm avèk yo, Seyè, n ap mande w tanpri, Letènèl dèzame, ke ou va pran kontwòl yo, Seyè, ou va vizite yo, Seyè, a midi sa, fè travay ou nan yo, a midi sa, Seyè Dye, fè travay ou, gen sa, Seyè Dye, k ap soufri avèk yon èni, gen sa, Seyè Dye, k ap soufri avèk yon flibòm, gen sa, Seyè Dye, k ap soufri avèk yon tansyon, m ap mande w, Seyè Dye, a midi sa, ou va pase wè yo, gen sa, Seyè Dye, se yon vant fè mal san rete k ap ba yo pwoblèm, Seyè, ou va pase wè yo, gen sa k ap soufri avèk yon senti fè mal san rete, Seyè Dye, m ap mande w tanpri ke ou va pase wè yo, gen sa, Seyè Dye, k ap soufri avèk yon kansè, Seyè, ke ou va pase wè yo, gen sa, Seyè Dye, k ap soufri, Seyè, avèk yon tèt fè mal san rete, Seyè Dye, n ap mande w tanpri, Letènèl dèzame, ke ou va pase wè yo, ou va vizite yo, Seyè, o Seyè Dye Toupisan, gen nan yo ki pa gen pèsòn ki pou ede yo, Seyè, m ap mande w tanpri, Letènèl dèzame, ou va touche yo, Seyè Dye, a midi sa, Seyè, fè travay ou nan yo, a midi sa, Seyè, fè travay ou nan yo, a midi sa, Papa, paske ou se Bondye, ou se Bondye, tanpri, Seyè, nou leve lafanmi an gran, Seyè Dye. Nan men w, nan minit sa, Seyè, nou leve lafanmi Pierre, chè Seyè Dye, nan men w a midi sa, frè Thompson an gran, ou va vizite yo, Seyè, ou va fè travay ou nan yo, chè Seyè Dye, ou va fè travay ou nan li menm, chè Seyè, nou leve, Seyè Dye, lafanmi Leblanc nan men w, n ap mande w tanpri, ou va touche, Seyè, touche, Seyè, lafanmi Noël, touche lafanmi Jèvil, chè Seyè Dye, a midi sa, Seyè, lafanmi François, Seyè, lafanmi Jean Baptiste, Seyè Dye, leve devan w a midi sa, lafanmi Jean Baptiste, Seyè Dye, ke ou va touche yo, Seyè, lafanmi Odalbert, ou va touche yo, Seyè, nou leve chak moun, Seyè Dye, ki nan mezon pa bò isit, Seyè, ke ou va fè entèvansyon nan lavi yo, Seyè Dye, a midi sa, Seyè, men yo devan w, Papa, n ap rele nan pye w, se ou menm nou genyen, se ou menm n ap chèche, Seyè, tanpri Letènèl, fè entèvansyon nan lavi nou, paske ou se Bondye, fè entèvansyon nan lavi nou, paske ou se Bondye, ou se Bondye ki pa janm pa la, ou toujou la pou nou, Seyè, se sa k fè nou p ap rete endiferan, Seyè Dye, pou n pa fè lwanj ou, tanpri Jewova, tanpri Letènèl dèzame, men nou devan w, Seyè Dye, nou leve pwoblèm nou yo nan men w, nou remete nesesite nou yo devan w, ou wè sa nou bezwen, ou wè tout sa ke n ap chèche, tanpri Seyè Dye, n ap mande w vizite nou, nou leve sè Rosemène, Seyè Dye, nan men w a midi sa, nou leve sè Rosemène Fils-Aimé, nan men w a midi sa, nou leve sè Rosemène Floradine, nan men w a midi sa, Seyè, sè Guylaine Noël, nan men w, Sè Guylaine Carisien, Sè Anita Destinor, Sè Anita Noël, chè Seyè Dye, nou leve devan w a midi sa, Seyè, n ap mande w tanpri ke w va vizite yo, Seyè. Nou leve Sè Jimèn devan w, Sè Kèva, Sè Jirana, Seyè Dye, nan men w a midi sa, Seyè. Frè Mesken, Seyè Dye, Meksen, Seyè Dye, nan men w a midi sa, Seyè, ke w va vizite yo. Frè Leonel Vallée, ou va pale pou yo, chè Seyè. Desann benediksyon, Seyè, nan lavi yo. Desann benediksyon, Seyè, nan mezon lakay yo, chè Seyè Dye. Nou leve Sè Delitane, Seyè Dye, nan men w a midi sa, ke ou va entèsede pou yo, ou va pale pou yo, Seyè, paske ou se Yahweh, ou va pale pou yo, paske ou se Bondye, ou va pale pou yo. Chak moun ki gen yon dosye, Seyè, ki bloke a midi sa, Seyè Dye, ke ou va manyen dosye yo, ke ou va pale pou yo, Letènèl, ou va di yon mo pou yo, paske ou se Bondye. Chak moun, Seyè Dye, ki bloke, gerizon yo bloke, chak moun gerizon yo bloke, a midi sa, Seyè Dye, ou va manyen pòt de benediksyon an, ou va manyen pòt benediksyon an, Seyè, nan midi sa, pòt gerizon an, ou va ouvri l, Seyè Dye, e konsa yo va jwenn gerizon sa, Seyè Dye. Dyab la t ap malpine, dyab la t ap pilonnen, men Seyè Dye, m ap mande w ke ou va kanpe pou yo a midi sa, Seyè, ou va abiye yo avèk wòb de gè la, chè Seyè Dye, e konsa, Seyè, yo va ba w glwa, lonè, lwanj ke ou menm sèl ou merite. Papa, men lavi nou devan w a midi sa, Seyè, n ap mande w tanpri ke ou va kanpe pou nou, ou va pran defans nou, ou va pale pou nou, Seyè Dye. Se sou ou nou konte, se ou menm ki tout nou, Seyè Dye. Menm jan, Seyè, ou te geri ansyen yo, Seyè, yo te gen lafwa nan ou menm, Seyè, ou te fè mirak pou yo. Men nou menm, chè Seyè Dye, nou gen lafwa nan ou menm, nou gen konfyans nan ou menm. Nou konnen, Seyè, w ap manyen dosye nou yo. Nou konnen, Seyè, w ap manyen dosye nou yo. Se pou sa, Seyè Dye, se ba ou menm sèl nou remete yo, chè Seyè Dye. Se ba ou menm, Seyè Dye, nou remete yo, paske n konnen w ap geri nou, paske n konnen w ap beni nou, paske n konnen w ap libere nou, paske n konnen w ap sove nou, paske n konnen w ap bay nou pisans, paske n konnen w ap fè nou gen plis pisans, paske nou konnen w ap fè tout sa ki posib pou nou, chè Seyè Dye. Tanpri, Papa, men nou devan w a midi sa, Seyè. Nou leve chak vwazen devan w, chak vwazin devan w, chè Seyè Dye, a midi sa, n ap mande w tanpri, Letènèl dèzame, ke w va touche nou. Nou leve sè Chèli devan w, Seyè Dye. Nou leve sè Kristela devan w a midi sa, Seyè, ke w va pran pozisyon nan lavi yo, Seyè. Ou va pran pozisyon nan lavi yo, Seyè, paske m konnen se ou menm, Seyè Dye, ki kapab ede nou, chè Seyè Dye. Lafanmi Belea nan men w nan minit sa, lafanmi Pyè, lafanmi Wilbè, le Seyè Dye, nan men w nan moman sa, lafanmi Sentil nan men w nan moman sa, lafanmi Jèvil nan men w nan moman sa. N ap mande w tanpri, ou va touche yo, lafanmi Jistinyen nan men w a midi sa, Seyè. N ap mande w tanpri, fè entèvansyon nan lavi yo, lafanmi Franswa nan men w nan moman sa, Seyè. N ap mande w kenbe yo nan prezans ou, Seyè. Sa ki febli, ke ou va fè yo jwenn fòs. Sa ki dekouraje, ou va fè yo jwenn fòs, le Seyè. Sa ki dekouraje, ou va met yo kanpe, Seyè. Ou va fè nou mache de viktwa an viktwa, Seyè, sou tout vye bagay ki kanpe dèyè nou, ki ta vle wè malè rive nou, Seyè. N ap mande w tanpri, pa kite nou pou kont nou, Seyè. Fè entèvansyon nan lavi nou, Seyè. Fè entèvansyon nan lavi nou, paske se ou menm sèl, Seyè Dye, ke nou genyen. Papa, nou konte sou ou, Seyè. Nou konte sou ou. A midi sa, Seyè Dye, lavi nou devan w. Nou leve chak moun ki konpoze gwoup Devwe pou Kris nan men w. Chak moun ki konpoze Mezon de Refij nan men w. Nou remete, Seyè Dye, e nan men w lafanmi Chal, chè Seyè. Ou va pase wè yo, ou va vizite yo, Seyè. Lafanmi Chelfis, Seyè Dye, nan men w nan midi sa, Seyè. Ke ou va fè volonte w nan lavi yo, Seyè. Ou va touche yo, kouvri yo anba pouvwa Sentespri ou, Seyè Dye. Papa, nou konte sou ou, Seyè. Si nou priye w, nou pa priye w an kalite moun ki bon, ki diy, ki fidèl, paske nou rekonèt, Seyè Dye, ke nou se yon òm pechè. Nou rekonèt, Seyè, ke nou fè bagay ki pa fè w plezi. Nou rekonèt, Seyè, ke nou di bagay ki pa fè w plezi. Men nou priye w, Seyè Dye, se nan non Jezi, Pitit ou, k ap viv, k ap renye o syèk dè syèk. Amèn. Beni swa Letènèl, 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 beni swa Letènèl. Vive le sang de Jésus, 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 vive. Vive le sang de Jésus. Mèsi Senyè, mèsi pou gras ou, mèsi pou amou, mèsi pou mizèrikòd ou, mèsi pou lanmou, mèsi pou favè ou chè Senyè Dye. Mèsi paske ou pap kite nou pou kont nou. Mèsi Senyè paske wap toujou avèk nou. Mèsi Senyè paske ou pap lage nou. Mèsi Senyè, nou remete rès jounen sa devan ou Senyè, ke ou va kondwi nou Senyè. Fè nou mache de viktwa an viktwa sou tout dyab rasyal. Fè nou mache de viktwa an viktwa sou tout espri pèzman. Fè nou mache de viktwa an viktwa sou peche. Fè nou mache de viktwa an viktwa sou espri lachè. Fè nou mache de viktwa an viktwa sou espri pèzman. Fè nou mache de viktwa an viktwa, Senyè Dye, kèlkeswa kote nou ta va pase. E Senyè Dye, n ap mande w tanpri, Senyè, fè nou mache an dife, fè nou mache an dife, fè nou pale an dife, o non de Jezi, fè nou pale an dife, fè menm lè n ap dòmi, pou n dòmi an dife, ke ou va fè nou san pitye pou kèlkeswa vye fòs ki pa soti nan ou, ki ta vle fè fas ansanm avèk nou, Senyè Dye, se pou n pase yo anba pye, se pou n pilonnen yo, o non de Jezi, o non de Jezi, se kri kè nou adrese ansanm avèk ou, dans le nom précieux de Jésus-Christ, k ap viv, k ap renye au siècle des siècles. Amèn, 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 amèn. Alelouya, glwa. Mèsi Senyè. Frè m ak sè m yo, rete avèk lapè Bondye. Ke Bondye beni nou, ke Bondye kache nou, ke Bondye sere nou, ke Bondye pase ansanm avèk nou, ke Bondye miltipliye gras li nan lavi nou, ke benediksyon syèl la va demere nan lavi chak zanmi ki pral tande moman de lapriyè sa, o non de Jezi, o non de Jezi k ap viv, k ap renye au siècle des siècles. Amèn. Rete avèk lapè Bondye. Ke Bondye beni nou, ke Bondye kache nou, o non de Jezi Kris. Amèn. Mèsi Senyè. Gloire à Dieu.